De tout fason, nou se fanatik, se vre sa fè nou mal, nou kriye, nou siye je nou, n ap tann pou yon lòt pwochèn. Sa ke l ta ye. Èske w konprann? 2026 oubyen kèlkonk, n ap tann. Men m konnen ke Brezil se pa ekip k ap fè nou kriye pou toutan. Yon jou, ou te mèt tande l kòmanse fè w kriye petèt pou yon 2, 3 zan, oubyen m pa, lè m di 2, 3 zan, yon fason de pale. Èske w konprann? Paske nou konnen chak 4 an, petèt, bon, m tande gen yon ti bagay aprè mondyal la, gen yon chita pale ki ka fèt. Si l fèt chak 2 zan, bon, m panse l ap pi bon toujou. Petèt, m pa konnen, petèt ide jwè yo, pa egzanp, Neymar, si y ap ka tounen, petèt li ka jwe yon lòt 2 ankò. Antouka, m ap di kouray avèk tout zanmi m, fanatik mwen yo, menm jan avè m, ki pa vle tonbe pou n konn kijan pou n leve. Se sa ki enpòtan. Brezil wouj, pou tout tan gen tan. M ap Sa k gen la zanmi m? Monchè nou la, nou la, nou la. Ou konnen monchè m pa bon, vwa m pa bon wi, m konn tout bagay. M konnen w t ap rele m, m konnen w t ap rele m wi, men okontrè menm telefòn mwen fèmen, m te fèmen l menm pase. E lè m ap gade entènèt la plede kraze, ou gen ti Djo Zeni kounya la, li pran dans pijon an kounya pou li frè m, se li k ap danse dans pijon frè m. Menm e nèg yo te di dans sa poko fini pa rapò ke avèk Ewòp la te di ke tankou moun Kata yo t ap di ke se molestan, ou konprann, kote ke lè nèg yo ap fè sa e moleste y ap moleste yo, lè yo fin fè yon gòl pou y ap selebre l konsa, malgre nèg yo te di yo kòman fè lè yo menm lè yo fè gòl la yo fè l, se pou ki rezon, paske chak peyi gon jan li selebre e kè kontan, ou konprann sa m vle di w, bon se sa, men mwen m pa kont yo, men Ti Jose li menm depi nèg yo fin ale a, frè m li pran dans sa yo rele dans pijon an, se afè pa l frè m. Li di se mache ou wè l ap mache l ap danse monchè. Kounye a e nou l ap moleste men de tout fason n ap toujou rete fidèl paske nou pa abolotcho menn. Èske w konprann? Bon tankou m ap di w m gon zanmi m Salèm menn. Misye te ane a se Almay, pandan l wè Almay al nan premye tou, e kòmsi yo te pèdi 2 match, li di an! Ajantin sa m wè la e viktwa ki anyen non, m di l se abolotcho ye non, m pa konsa, m pa avèk yon moun se lè l bon non, m avèk yon moun e ni lè l bon, ni bon tan, ni move tan paske rezon lè m avè w m avè w nèt, se sou dè nèg sa yo ki toujou ap kraze peyi, pa egzanp li wè pati sa an flèch li gen moun dèyè l, y ap chèche kote pou yo foure kò yo, epi aprè kou yo wè. Petèt, sa yo te panse a e pa sa. Oubyen l ap tonbe, yo wè yon lòt k ap bay, yo gentan bliye kote yo te ye yo. Yo kouri y al fè yon lòt politik. Sa vle di moun sa yo se son dèyè abolotcho. E rezon sa. Wi, m te konn t ap rele m monchè. Wi, bagay la fè m mal menn, bagay la fè m mal pou byen di w. Men, ou konnen, le Brezil ret le Brezil. Se vre ke nou konnen dèfwa, lè Brezil, pa egzanp, te konn ap pèdi nan mondyal, si l pèdi ane sa, ou mèt konnen dezyèm lòt ane, se swa l pran l oubyen tou li rive nan final. Swa l dezyèm oubyen l rive nan demi final, men kounye a li pa ka santi demi final, se kar de final, uityèm de final, bon, m twouve sa biza men wi frè m te gentan achte inifòm mayo m tou wi papa, sa m te gen m te gentan prepare, m te gentan jwenn chòt la m pa t jwenn mayo a, tou sa men, men m pa men mayo a difè ke m pa t jwenn li m te di bon, aprè m a achte li aprè si Brezil te pase, èske w konprann? Pou sa m te fèmen telefòn nan, w te ka pa ka jwenn mwen vre menn. Ou konprann? Wi menn. Monchè fò m di w, lè m di w sa papa, bagay la fè m mal. Ou kapab wi pran m. Lè m wè m fè gòl la menn, m panse m fin bat. M konnen tou, fò m di w byen se antrenè tou. Wi antrenè tout moun wè sa. Tout moun wè sa men m pa gen pwoblèm antrenè se li k antrenè, li k konprann yon seri de bagay petèt paske se li ki chèf. E Vinicius nan yon bò kote Modric te di ke li gentan konn kisa yo pral fè a Vinicius paske ou konnen y ap jwe menm kote. Èske w konprann? Kounye a sa li fè, li mete kwense Vini. Kounye a la, sa ki vin rive ou p ap pran, Vini gen pwoblèm nan desann Vinicius. Li sipoze fè Rodrygo pase nan plas Vinicius la kote li t ap jwe a. Epi fè Vinicius al okipe yon lòt kote. Imajine w mitan teren gen patnè a, kòman patnè a rele a, ki te ka vin nan mitan teren an menm. Vin ede Casemiro. Bon, li pa fè l. E ou genyen kòman, e pa Raphinha kòman? E Militao menn k ap jwe yon match ki tèlman bon kote l ap jwe a menn, ou desann Militao menn. Imajine w, ou gen yon ekip ou kraze l nèt vin gen, men kòman ekip la vin jwenn egalizasyon l, paske si Brezil ret le gran Brezil, m pa wè rezon pou Tite vin fè Brezil tounen yon timoun, yon ti ekip timoun nan lè sa pou l vin pran yon grenn gòl epi pou l al nan penal pou l pèdi. Monchè bagay la fè m mal, vwa m pa bon vre. Vwa m pa bon. Vwa m pa bon, men, ya. E jan w wè m di w la, n ap toujou rete aktif, men. M konnen, wi, kòm mwen te di l, nou kriye, nou siye je nou. Men, Brezil se sèl ekip tou ki pa janm kite fanatik li ap soufri, ap kriye pou toutan. Ou konprann, n ap kriye epi nou seche dlo nan je nou, epi pou yon lòt mondyal oubyen evès nan sa n al patisipe a, pou n leve n vin lakay nou, e konsa nou ye. Monchè, wi, m fè analiz la tou, wi. M fè analiz la, kidonk, wi, Ajantin te kapab pran, m pa t ap gen pwoblèm, paske l se yon Amerik, m pa renmen l al pi wo tou. Paske yo m kwè l nan 11 oubyen 12. Nou menm nou m kwè nan 9. Èske w konprann? Ou konprann? Men pwoblèm nan se wa, si nèg sa, ekip sa chanpyon, mesye sa. Kounye a pou yo, mwen yo gentan ap met chèz sou Facebook, chapo l nan tèt li tout sa. Imajine w n ap kase kò anba moun sa yo. Se pou sa sèlman. Men pa pou anyen non. Èske w konprann? Monchè, mwen menm tou m pa t vle twò pèdi paske desanm la, pèp ayisyen an te ap pase li nan yon ti lapè, m ta vle yo pase l nan lapè a e pou sa. Kòm Ajantin pase rive nan demi final, èske w konprann? Bon, menm si l ta pase demi final la, si l ta rive nan final, li dezyèm pa pwoblèm. Èske w konprann? E si l ka pase tou, men si w wè l pa pase, paske se poutèt Ariel menm. Paske m konnen misye madi si Dye vle, m pa konn si se madi l ap jwe. M konnen misye se pou moun veye l, se daypè oubyen kòman yo konn di sa yo konn met sou moun, e bagay sa ke pou yo met pou misye paske si ekip sa elimine, peyi pral tounen cho nan men misye ankò e sa m panse ki ka fè m plis mal. Èske w konprann? Men m pa fanatik Ajantin, si ekip la chanpyon, nou mele. Nou mele men rezon nou pa pè yo non, nou rete yon fanatik ki kwè nan tèt nou pa rapò avèk sa nou fè ak sa n ap kontinye fè. E menm lòske yo te genyen, li t ap ba yo yon 3 koup, sa pa t ap deranje nou. Èske w konprann? Yo t ap gen bagay pou yo fè ankò pou yo jwenn nou. Èske w konprann? E lè yo ta genyen l tou, se plis fòs y ap ba nou tou pou nou kenbe plis, pou n avanse. Èske w konprann byen? Wi zanmi m. Ebyen pa gen danje, pa gen danje frè m. Solid, solid. Wi, ou konprann? Brezil pou lavi, menm jan avè nou. Èske w konprann? Ya, menm si Afrik la ta pran l, l ap bon tou. Ebyen ok kolonn, bon bagay frè m. Ya men, mobilize lòt nèg nou yo di yo kenbe fèm. Dakò frè pam. Ok. Ya, men ale non. Kès mari fè mal touche m pa anfòm.